Prezidan Repiblik la, Ekselans Michel Joseph Martelly, rann li Okap jounen jedi 22 desanm lan, nan kad tounen solidarite l ap fè pou sezon fèt Nwèl ak fen ane a. Chèf Leta te gen ak li senatè depatman Sidès la, Edwin Zenny, ak manm kabinè li. Se delege depatmantal Nò a, Yvon Althéon, nan tèt yon delegasyon ak plizyè milye sitwayen nan popilasyon Nò a ki te vin akeyi chèf Leta nan Pak Sen Viktò, kote li te desann elikoptè a. Chèf Leta fè konnen li kwè ke solidarite a marye ak pataj. Li kwè tou, kreye djòb pou popilasyon an dwe antre nan lis pi gran priyorite yo. Pou sa, li pwomèt li pral travay pi di pou reyalize rèv sa. Fè de distribisyon de kado pou timoun sa yo, timoun piti. Ba yo kado pou la Nowèl la. Nou konnen ke bagay yo pa fasil ba yo, paran yo gen de difikilte. Answit, kèlke kado o pli gran, nou gen kado pou medam yo tou, e nou gen kado pou mesye yo. Donk, nou vini la pou nou pratikman kreye yon momentum de Nowèl avèk popilasyon an. E nou konnen ke se pa sa yo bezwen, yo bezwen travay, yo bezwen djòb, men travay a djòb la, m toujou di l, pa gen moun ki pa konn sa y ap fè la. Travay a djòb la pa ka rete konsa demen maten ou di men travay. Travay la ou bezwen yon eta, ki, yon eta despri ki pèmèt ke yon moun vin kreye djòb nan zòn nan. Pa egzanp, si Okap ta cho tout tan, pa gen yon nèg k ap pran lajan li vin envesti l nan Okap. Donk nou bezwen dabò kreye yon eta despri kote ke nou pèmèt envestisè yo vini, e m kwè ke nou kòmanse fè sa nou menm. Nou kòmanse deja vann yon imaj pozitif de Ayiti atravè lemond. Nou kòmanse ap pale a popilasyon, esplike yo ke fòk gon espri dakalmi nan peyi a pou ankouraje non sèlman envestisè sot aletranje, envestisè ayisyen tou. Paske m pa konn pou bò isi a la, men m konn anpil nèg nan Pòtoprens lan k ap fè lajan lasemèn, epi lè wikenn yo pati al depoze kòb la lòt bò, epi yo pran vakans yo lòt bò, yo tounen lè lendi maten. Menm moun sa yo, fò w ba yo yon konfyans pou yo ka rete nan peyi a, pou yo pran vakans yo ann Ayiti kounye a, epi yo sere kòb yo ann Ayiti, epi yo kontinye envesti, fè lòt biznis ann Ayiti. Donk, se konsa ke travay la ap ka fèt, se konsa ke n ap ankouraje moun vin mete kòb nan peyi a, se konsa anplwa dirab la, devlopman ap ka fèt. E sètènman, atravè lagrikilti tou, n ap ka pèmèt ke non sèlman nou kreye anplwa, men ke nou vin pi depandan vre, paske lè vant ou nan men lòt peyi, ou vin depandan. E lè yo pale w de Ayiti ki te la perle des Antilles, yo pale w de Ayiti ki te rich, lè yo pale w de kantite peyi ki te eksplwate Ayiti ki vin rich jodi a, se ki bò yo te jwenn richès la? Nou menm lè nou t ap peye dèt endepandans nou, 41 milya de dola, nou te peye l avèk le kafe. Nou te gen kafe. Jodi a tout tè yo la, tout moun la yo p ap travay, men tout moun bezwen travay. Alòske nou pa wè ke latè a la, fò n tounen travay nan latè pou n pwodui, pou n devlope pwodiksyon nasyonal la, de tèl sòt ke nou gen de rantre, menm si nou pa ta eksplwate, men omwen nou gen bagay pou nou konsome. Men, menm nan rad, se rad ki sot aletranje nou te mete sou nou, ki vle di ke lontan lè m te leve, m te konn te gen tayè, te gen tayè ki te konn ap fè rad pou moun, kounye a metye sa yo prèske disparèt, paske tout moun ap vle pran rad ki sot aletranje. E nou tèlman pa konprann anyen, menm lè etranje a antre isit, dèfwa nou vle chante mizik ameriken pou yo. Bon, yo pa ka kite bon ameriken pou yo vin pran fo ameriken isit. Se pou nou, lè blan an vini isit, pou n ap chante mizik vodou pou li, mizik rasin pou li, mizik konpa pou li, pou n ap danse fòlklò pou li, e pou n ap montre l modèl rad pa nou, pou n ap montre l modèl panye pa nou, modèl fwèt kach nou, bagay ke nou genyen, ke nou fè, atizana nou, mizik nou, kilti nou, relijyon pa nou ki se vodou. Donk se bagay sa yo pou nou kòmanse reprann, e se sa k fè m di w ke devlopman dirab la e devlopman ekonomik ke n ap chèche a l ap pran tan. Men pou sezon Nowèl la, nou panse ke li te opòten, e yon Leta ki te toujou, par le passé, bliye moun yo, kounye a nou vle montre yo ke prezidan pa bliye yo, n ap fè efò nou, n ap pase de twa kote pou n di yo bòn ane, pou n fete avè yo. Aprè plizyè minit mache a pye nan sant vil Okap la, Prezidan Martelly te ale nan lekòl Sen Jozèf kote li fè yon chita pale ak frè Charles Coutard, yon ansyen pwofesè li, epi frè Yves Alain. Se sou pwogram lekòl gratis epi obligatwa pou tout timoun nan, chèf leta te chita pale ak responsab lekòl sa yo. Sou lakou lekòl Sen Jozèf la, Ekselans lan distribye kado bay plizyè santèn timoun. Prezidan kap baw la men, se pa mwen pou prale. Ou di mèsi, ok? Voilà. Voilà. Menm jak nan depatman Nòdwès ak Sid, chèf leta kenbe randevou a pou granmoun yo. Kote sou plas piblik Okap la, li fè kado plizyè motosiklèt, yon pikòp doub kabin ak anvlòp. Moun ki genyen pikòp la nan depatman Nò a, se Sandro André, yon andikape k ap dirije yon bann rara. Okap w ap ba li l, gad on machin, pou kiyès li ye? E pou kèk kote, nou pa lòt machin, vin pran zafè, vini, vin pran zafè. Monchè konpliman men machin ou. Piblik la, piblik la, piblik la, bat men pou tèt nou, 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 bat men pou tèt nou. Bat men pou tèt nou si nou renmen Michel Martelly. Alò nou mesye ki fè bèl bagay, bat men, bat men, bat men. Nou bliye polis nasyonal yo. Bat men pou polis nasyonal yo souple k ap bay bon sekirite. Ayisyen yo fè m gen machin sa. Prezidan Martelly pwofite tou rankontre nan otèl Roi Henri Christophe responsab rejyon an, reprezantan asosyasyon baz yo ak otorite relijyez yo. Ekselans lan remèsye yo epi felisite yo pou devouman yo nan lit pou avansman peyi a. Prezidan Martelly pwofite rankont sa tou pou l mande rapò sou fason pwojè enfrastrikti ak asenisman yo ap egzekite nan diferan komin nan depatman Nò a. Li pwofite evalye tou nivo avansman travay agrandisman pis ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen an, travay k ap fini nan lane 2013. Atravè seri vizit sa yo, chèf leta vle montre popilasyon nan 4 kwen peyi a atachman ak lanmou li. Li vle tou bay egzanp Nwèl solidarite a ki pou li vle di sa ki genyen pataje ak sa ki pa genyen. Pè kado m pral jwenn. Prezidan, ou mèt ban m sa w vle a la, se li menm m ap pran. E m tèlman renmen w prezidan, men se ou m chwazi mete sou tablo sa. Èske nou jwenn yon prezidan ki fè jan de bagay sa yo pou nou deja? Non, mezanmi. Chè, ou gen nan ou wi. Men, m se yon viktim wi nan peyi a. Nou konn kijan pou n pran m. Si m kontinye konsa, m ap mouri vit. Nou konn trè sansib mwen. Yo pral yon moto pou mwen. W al limonad? M fini la. Sa w ap fè nan vi w? Lekòl, lekòl menm pa gen nan chè si m te vin nan dignite, se machin pou m peye pou trafik pou monte m peye m vini. Si m si tèt la ap tounen chak jou bèl bonè, m ap vin lekòl la lontan pou bon eta. Ki klas w ap fè? Twazyèm. Twazyèm. W ap kenbe a lekòl la? Ou si sa? Èske w si sa? Wi! Yeah, Alex Chèlbè. Bon misye, misye abiye l chèlbè. Se, vin chita sou moto sa mwen se fò byen. Chita, chita. Chita sou moto sa. E se, se moto sa yo m ap bay. Chita pou mwen, pou m teste w. Alon bèl, ou mèt desann. Ba l moto. Ou bèl, ou bèl. Ba m son moto pou mwen, ba m son moto. Oh, oh! Èske moto a fè misye byen menm? Vini, a yon jèn fi, ba kado pou yon jèn timoun, jèn timoun, jèn timoun. Sa pase nan peyi a, yo pa t vle pou prezidan, yo te moute moute mouvman pou kontre kolera. Depi 17 novanm m gen 1 an, 1 an yon mwa avè pye m nan. Gras a Steven Schubert kòm jounalis, se sa fè pye m pa koupe avè lòt popilasyon ki ede m. Prezidan, M ka di w jounen jodi a, si m vin la depi a dizè m chita la, pye m fè m mal, men m oblije, m pale ak polisye yo, yo konprann mwen. Jounen jodi a, prezidan, lè m ap pale avè w la, kounye a la, aktyèlman la kote m kanpe la, sa m bezwen ou fè pou mwen, ede m ak fi a rete nan lavi mandyan an. Paske, lè m moute nan radyo, nan televizyon m ap pale, gen moun k ap gade m, yo ka panse se yon objektif m ap fè avèk koze pye m nan. M tanpri souple, mwen ta renmen, Wyclef Jean, Prezidan Michel Martelly. A, a jere pwoblèm nan. Pye a, men doktè a, pale avè m pou konn sa nou ka fè pou pye a, epi apre sa pase, pase la pou wè kijan n ap jere lòt bagay yo. Pa gen pwoblèm, poze. Premye fwa, depi m konnen la premye fwa m vote, premye fwa m touche nan prezidan. Kote konbyen DJ la, pa gen DJ la? Konbyen DJ? Bon DJ yon ti mizik pou fè fè dam nan danse pou mwen la, pase mwen. Li gen pwoblèm sa. Chantal, Le maten lè solèy leve, se konsa m ape. pa tou menm la m pa prezidan non. Bon, m pa fin di sa paske ou gon pèp ki renmen w anpil. Sa vle di ke si m ba w moto fò m bay tout moun yon moto nèt? Tout zanmi m, tout nèg ki te batay avè m nan eleksyon. Epi m pa bliye salye Leonès François ki se kòdonatè kiltirèl Nò a. Misye te batay ak tout kè l, san lajan, ak lajan. Misye te batay. Sa vle di tout nèg ki te batay, ki te dèyè do m, e sa ap ka koute moto a, y ap ka moute jan yo vle. Non, non, prezidan m avè l. Fè ba w moto a non, fè ba l moto a. Ebyen kounya m te di konsa pou timoun m pa janm al lekòl men kounya mwen ale la ka matant mwen ye. E ka matant ou ye? Kot papa w? Papa m li andeyò, li malad, li pa ka mache, li vin wè nou. Donk se pou kont ou ye la? Hein? Priye pou mwen tanpri m ap toujou vote w. Vin non, vin kote prezidan an. Pran moto w! Pran moto w! Zanmi w. Nou pa lòt machin, vin pran zafè w, vini vin pran zafè w. Jou a rive, ann ale! Yeah, men repons peyizan yo. Yeah. Peyizan yo, etidyan yo. Yeah, nèg lari yo, ti machann yo. Yeah, yeah, sektè prive ak lajenès la. Yeah, yeah, tout sa k te vote Tèt Kale a.